chemen. Tout vye fòs terès, tout vye fòs terès, dyab ki nan etwal, dyab ki nan lalin, dyab ki nan solèy, dyab ki nan van, dyab ki nan pyebwa, dyab ki nan twou wòch, dyab anba lanmè, dyab k ap domine a, dyab k ap make lavi m nan, vye rèv, vye rèv, vye rèv, manje nan dòmi, dlo nan dòmi, bwason nan dòmi, o non de Jezi, o non de Jezi, o non de Jezi, anba pouvwa, anba otorite, anba pwisans, selon lapawòl, o non de Jezi, o non de Jezi, tout sa k ap fè m lagè, tout sa k ap fè m lagè, tout sa k ap fè m lagè, tout dyab nan bitasyon, dyab nan fanmi, dyab ki kòmande yo, dyab ki sou latè yo, dyab ki anwo latè yo, dyab ki dan lespas yo, o non de Jezi, o non de Jezi, mwen gen manda, mwen gen pouvwa, mwen gen otorite. Kenbe men moun nan. Leve men w di o non de Jezi. O non de Jezi. Kenbe men moun nan nou pral priye. O non de Jezi. Il était blessé pour mes péchés, brisé pour mes iniquités. Le châtiment qui nous donne la paix est tombé sur lui. Et par ses meurtrissures que nous sommes guéris. Levez voix pour la prière. Dieu Tout-Puissant, Alpha et l'Oméga, le commencement et la fin. Roi des rois, chef tout chef, bèje fidèl, bèje reyèl. Lè w pale, lè w aji, lamè kalme. Gwo van yo ale maten an. Se ou menm ki di tout pouvwa m'a été donné sur la terre et dans le ciel. Et ou di, je vous l'ai donné le pouvoir de marcher sur serpent, sur scorpion, sur toute la puissance de l'ennemi, et rien ne pourra vous nuire. Ou di pòt ke nou fèmen, pa gon moun k ap ka ouvri l, e pòt nou ouvri, pa gon moun k ap ka fèmen l, paske w ban nou kle a. Ebyen, maten an, Senyè, nan jèn sa maten an, n ap mande ke pouvwa ak pwisans yo akonpanye nou, paske se pou nou yo ye. E m deklare maten an ke chak moun k ap pale la, ke chak moun k ap priye la, se pou priyè yo monte ak dife, e pou reponn nou par le feu. Menm jan w te reponn Eli par le feu, e pou reponn nou par le feu maten an. Alelouya. E pou pawòl k ap sot nan bouch nou yo tounen yon epe, amèn, pou antre nan kan ènmi an maten an, pou dechanpiye ènmi an, pou antre nan kan ènmi an, pou brize ènmi an, pou antre nan kan ènmi an, pou aneyanti ènmi an. Ke tout ènmi, ke tout fòs tenèb, ke tout fòs fènwa maten an ki kanpe anfas nou, alelouya, e pou le sang de Jésus maten an travay nan kan ènmi an kounye a, pou ankadre se non de Jezi, pou anile, pou aneyanti, pou brize, amèn, glwa, tout ènmi k ap mache dèyè nou, tout ènmi k ap rapousuiv nou, tout ènmi k ap fè nou lagè maten an, e pou le sang de Jésus kounye a pase anba pouvwa, pase anba pwisans, pase anba otorite syèl la. Amèn, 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 glwa, pou brize yo, pou aneyanti yo, o non de Jezi, ke mèt syèl la, amèn, desann vin pran konba, ke mèt lavi a kounye a desann vin pran konba, pou chak moun k ap rele la, pou chak moun k ap mande sekou la, paske ou konn kote nou chak antrave, ou konn kisa k kanpe anfas nou chak la, ou konnen ki demon de lanfè k vini pou gaspiye nou. Papa cheri, maten an men pèp la ap rele w, maten an men n ap rele mande sekou, maten an nou antrave, se antrave nou antrave, e dyab ki kanpe kont nou, e demon de lanfè k ap batay kont nou, Senyè Jezi, men n ap rele maten an, wi, men n ap mande sekou, men pèp Tabènak la ap mande sekou, n ap mande sekou pou mizisyen yo, n ap mande sekou pastè Saloni. N ap mande sekou pou madanm ni. N ap mande sekou pou pitit gason l lan. N ap mande sekou pou manman l. N ap mande sekou pou papa l. N ap mande sekou pou lasè Ewòd. N ap mande sekou pou frè l yo. N ap mande sekou pou sè l yo. Men jenès legliz la, wi, nou prezante devan w maten an. N ap mande sekou pou yo. Paske w konnen, Senyè, ki advèsè ki kanpe anfas yo. Ou konnen kisa k anpeche yo wè laglwa w. Ou konnen kisa k anpeche yo avanse. Ou konnen kisa ki kanpe sou wout yo, k ap fè yo lagè, menm lè y ap dòmi nan je klè. Ou konnen kisa k kanpe anfas jenès la, ki vle gaspiye jenès la. Letènèl dèzame, n ap mande w sekou, wi. M ap mande w sekou pou lasè Eli. M ap mande w sekou pou frè Eli, wi. M ap mande w sekou, Senyè, pou chak moun k ap priye la maten an. Ou konn kote yo antrave. Espri a, wi, espri ki fò, espri mond lan pa konnen an, espri ki te leve Jezi nan tonbo a, vin opere nan sal la maten an. Vin opere, Senyè. Gen moun maten an ki antrave. Gen yon moun se maladi ki mete yo an defi. Gen moun se dyab rasyal ki mete yo an defi. Gen moun, Senyè Jezi, amèn, se yon pèsekisyon ki kanpe anfas yo. Se yon demon de lanfè ki kanpe anfas yo. Se yon espri mizè, wi, ki kanpe anfas yo. Se yon espri pa ka travay. Se yon espri pa ka marye. Se yon espri pa ka vwayaje. Se yon espri pa ka fè pitit. Ou konnen yo chak, gran Dye. Ou konnen nan ki dimansyon y ap rele w. Ou konnen kòman y ap rele w. E gen moun, Senyè Jezi, se vre y ap travay, se vre y ap rantre lajan, men lajan pase pou granmesi. Yo pa wè anyen yo regle. Y ap bay enèji yo, se vre. Y ap travay, se vre. Men yo pa ka reyalize anyen. Yo pa ka fè anyen. Paske gon dyab gaspiyaj ki kanpe anfas yo. Gon demon de lanfè ki kanpe anfas yo, ki kanpe sou wout yo, ki di yo pa ka reyalize anyen. Letènèl o, men legliz la ap rele w, legliz la an dife wi, legliz la ap rele mande sekou, paske yo wè sekou yo p ap sot nan men paran, sekou yo p ap sot nan men manman, li p ap sot nan men papa, men se nan men w sekou ap soti, e se nan ou ki gen lavi, e ou ki konn bay lapè, lapè y ap tann nan maten an. Sekou y ap tann nan maten an, desann papi cheri pou bay sekou sa ke y ap tann nan, paske legliz la antrave, legliz la antrave, legliz la antrave. Gen moun, Senyè, se yon dyab rasyal ki kanpe anfas yo. Gen moun, Senyè, se yon pa ka marye, wi, men dyab la kanpe pou gaspiye yo, men demon an kanpe pou fè yo pa fè levanjil, men baka kanpe pou yo pa ka wè laglwa ou, men demon de lanfè a kanpe pou gaspiye yo. Senyè Jezi, parèt non nan sa nou ye a, parèt non jan n antrave la, parèt non nan ou ki gen lavi, parèt non ou menm ki konn batay, parèt non ou menm ki batay a midi, ou batay a 1 è, ou batay a 2 zè, ou batay a 3 zè, ou batay a 4 è, ou batay a 5 è, ou batay a 6 è, ou batay a 7 è, ou batay a 8 è, ou batay a minwi. Papa, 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 ènmi yo kanpe wi, men yo di nou pa gen dwa travèse, yo di nou pa gen dwa janbe, yo di nou pa gen dwa wè laglwa ou, men advèsè yo kanpe. Papa cheri, desann non, ou te desann pou Eli, ou te desann pou Moyiz, ou te desann pou Jozye, ou te desann pou Jozafa, ou te desann wi, maten an Senyè, ou te desann pou Jedeyon, ou pa t kite David pèdi batay la, ou te desann pou li. Ebyen maten an, gran Dye, desann pou yon pèp ki aswafe w, desann pou yon pèp k ap chèche w, desann pou yon pèp ki antrave, desann pou yon pèp ki pa gen pèsòn, desann pou yon pèp ki pa gen a ki kriye, a ki rele, desann, desann, desann. Gen moun maten an, si w pa desann pou yo, gen moun maten an, si w pa pale pou yo, men dyab kanpe pou gaspiye yo wi, men dyab ap fè yo lagè, men gen moun maten an ki pa menm konprann si dyab ap fè yo lagè menm, e poutan dyab ap fè yo lagè. Desann non, desann Senyè, desann vin pote nou sekou maten an, desann, se antrave n antrave, delivrans nou pa lòt kote non, sekou nou pa lòt kote. Deja w di tout moun ki pa kont ou, se pou ou yo ye. Gen moun Senyè ki sot lakay yo, yo vin la Senyè, menm lè yo pa ta ka priye, men piske yo pile sòl la, fè yon bagay pou yo non. Piske yo antre nan tanp lan, fè on bagay pou yo non. Paske Salomon, amèn, t ap konstwi tanp lan, li te di, Senyè, kèlkeswa kote yon pitit ou ta ye, kèlkeswa kote yon pitit Izrayèl ta ye, fason sèlman yo ta bay nan tanp lan, epi yo jwenn sa y ap chèche a. Ebyen, Senyè, maten e pa fas nou bay ankò non, se anndan tanp lan nou ye menm, ou menm ki mèt legliz la, desann non, desann, vin fè on bagay, jan nou antrave la, e ou ka fè l wi, fè dyab la konnen se ou k ka fè non, vin fè diferans antre moun k ap priye ak moun ki p ap priye yo, vin fè diferans lan non, antre moun k ap chèche w ak moun ki p ap chèche w yo, vin fè diferans lan non, nan bitasyon an, vin fè diferans lan non, nan fanmiy lan, vin fè diferans lan non, nan vwazinay la, vin fè l non, papa, vin fè l non, e w abitye fè l deja wi, w abitye pale deja, w abitye aji deja, w abitye kanpe deja, jan m konnen w fidèl la, ou fidèl vre wi, jan m konnen w kapab la, ou kapab vre, jan m konnen w gen pouvwa a, ou gen l vre, Jezi. Tanpri, reponn nou non, reponn nou non, paske w kapab, ou gen fòs pou sa. Tande kri nou yo non, tande rèl nou yo, nan sa nou ye la, e ou ka retire nou ladan l wi. Men dyab kanpe yo di nou p ap travèse non. Men demon de lanfè kanpe, yo di nou p ap travèse. Men sa yo konnen an, ou konnen l tou. Ou konnen kote yo moute kan yo. Se ou menm ki di ke 1000 tonbe à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants. Ou pa konn bay manti. Lè w pale, lè w aji, se lanmè k kalme, se gwo van yo ki ale. Papa, ou mache sou dlo wi, pou bay dyab repons. Ou kalme tanpèt yo wi, pou bay dyab repons. Tanpri, vin aji pou nou. Au nom de Jésus. Alelouya. Leve men w legliz la. Leve men w. Leve men w. Leve men w. M pa konnen ki kote w antrave. M pa konnen kisa k ap manipile w. M pa konn kisa ki kanpe anfas ou. Ou mèt leve men w fèmen zye w. Leve men w fèmen zye w. Ouvri kè w. Gade gwosè Bondye, alelouya. Gade gwosè Bondye ki konn batay la. Ou mèt leve men w wi, leve men w fèmen zye w. Otrefwa Bondye ap pèse m yon revelasyon pastè. Bondye ap di m konsa, frè David yo pa t ka enpeche David rankontre ak Golyat. David pa t pran presyon paske l te konnen kisa k t anndan l. Se vre frè yo te opoze. David pa t pran presyon. M pa konn kisa k ap ba w presyon maten an pou w pa avanse. M pa konn kisa k kanpe anfas ou maten an pou w pa avanse. Men m vle di w, piske David te konnen kiyès ki t anndan l, li pa t pran presyon. E David te di yon grenn bagay. Ou wè? Mèsi Seyè. David di konsa, Men ki ti ensikonsi sa a k ap vin bay pèp Bondye a presyon la? Ki ti ensikonsi sa a? Ki ti dyab sa k ap vin ba w presyon la? Pran pozisyon pou batay non. Leve men w anlè. Gade sa ki anfas ou a epi gade gwosè Bondye w ap sèvi a. Leve men w. Leve men w. Rale sa k ap fè w kriye a, mete l devan w kounye a. Rale vye dyab sa k ap fè w pè a, mete l devan w kounye a. Epi, lèfini, leve je w, gade gwosè Bondye w gen an. David pa t pran presyon, malgre frè yo te opoze. Frè yo te opoze, David pa t pran presyon, paske David te konnen ki sa k te anndan l. E lè l rive anfas Golyat la, Golyat bay presyon pi rèd. David pa pran presyon pi rèd, paske l konnen sa ki anndan l. M pa konnen ou menm, piske w deplase lakay ou, ou vin la. Ou konnen ak kiyès w ap mache. Leve men w anfas pwoblèm nan, anfas pèsekisyon an. Li pa pi fò pase Bondye. Maladi sa pa pi fò pase Bondye. Pèsekisyon sa, li pa pi fò pase Bondye. M di w leve men w. Rele Jezi woo! Jezi woo! Jezi woo! Humm. Otè a chante li di soupi nou yo koute chè. Yo soti avèk dlo. Yo vle di, Senyè, mwen bezwen yon sekou. Mwen bezwen yon men. Mwen bezwen yon soulajman. Leve men w yo anlè. Pa dekouraje non. Pa pèdi lafwa. Pa santi w fatige. Si se nan lin ou te ye pou tay pran lajan, afè serye ou pa t ap fatige. Se anbisyon sa ou dwe gen pou sèvi Bondye wi. Se pou di si se nan travay la m te ye m t ap kanpe ebyen si m lakay Bondye se pou m kanpe. Si se nan lin ou te ye lè ou t ale lopital ou t ap kanpe. Men lakay Bondye ou toujou fatige. Ou toujou pa ka kanpe, ou toujou gon malèz, ou ta, afè serye si se lopital ou t ale yo te mete w kanpe nan lin, ou t ap kanpe. Ou wè lè yon moun rive lè i gwo vant, i pa ka kanpe, lè w rive matènida yo te konn mete chèz, yo pa mete chèz ankò gen de kote. Kanpe w kanpe. Leve men w di Jezi woo! Jezi woo! Jezi woo! Nou pral fè yon dènye kri pou nou remèt. Kite men w anlè. Mwen sa m ap di la se vre. M gen anpil temwanyaj. E nan sa w ye a ou pa ka rete ladan l pou tout tan. Gon moman m sonje m t ap di Senyè poukisa se mwen? Men kounye a m ap di Senyè mèsi paske m te pase tout sa m te pase yo. Petèt si m te rete jan m te ye a m pa t ap.